Mwen ta renmen konnen a kisa inite sa pral itil peyi a. Lotrejou m ap gade m wè plizyè pastè mete tèt yo ansanm. Yon inite anplis. Mwen pa gen pwoblèm a kèlkeswa antite ki vle met tèt yo ansanm pou libere Ayiti. Men kesyon m ap poze tèt mwen, se a kèl fen? Kisa ki dèyè inite sa? Sa k te atire atansyon m, se lè youn nan pastè yo te di, se sektè pwotestan an ki pral sove peyi a. Mesye, han! Jodi a, nan sitiyasyon Ayiti ye la, li pa bezwen yon sektè pou delivre l. Ayiti bezwen yon inite nasyonal. Nou deside met tèt nou ansanm pou nou fè yon mach 3 janvye. Se pral ankò yon manifestasyon anplis. M ap repoze tèt mwen kesyon sa ankò, a kèl fen? Paske mwen sonje gen yon mach ki te fèt deja pou peyi sa, kote tout pwotestan sou latè te ini pou yo te fè yon gwo mach. Anpil milyon te depanse pou mach sa. Jiskisi, ti mari pa monte, ti mari pa desann. Mwen pa gen pwoblèm ak inite, men se lè nou fè l pou nou parèt pi pwisan, pou moun pale plis de nou. Jodi a, Ayiti pa bezwen ni yon viv ansanm, ni yon kole ansanm, ni yon tèt ansanm. Nou bezwen yon inite nasyonal e entènasyonal san eksklizyon de yon relijyon, de dyaspora, de koulè, de ti nèg anwo, ti nèg anba. Se chak grenn Ayisyen ki ta dwe yon pyon nan chanjman sa a. Mesye, si se cho n ap fè, nou mèt mete pèp la alèz. Di yo se cho n ap fè. Lè sa a, tout moun ap rale kat pelouz yo, achte pòpkòn yo, gade nèg k ap fè grimas. Paske, pèp la abitye ak cho sa yo deja. Se pa premye moun k ap mete yo an avan plan pou regle koze pèsonèl yo. Si vrèman nou deside fè yon bagay serye, nou pa bezwen tire tout fedatifis sa yo. Se pa mwen k ap vin aprann nou ke la force est calme. Yon ti konsèy m ap ba nou, pèp ki te la an 90 la, se pa menm li menm nan ki la an 2025. Se pa tout bagay ti pèp sa ap pran nan men nou ankò mesye. Sèlman, konn nan kisa n ap foure pye nou. Non pa m, se Apou.